Mwen menm pou fèt la la, a, m tande fèt la, m tande fèt la, men, fèt la pa, depi Bondye fè m wè jou a, m di Bondye mèsi. Nou pa di kòmè sa mizè nou pase pou fèt la. Ay. E pa rans non. Nou tande fèt pou fèt, ti kòmè a pa janm fè yon bon bagay serye non. Li pa fè yon bon bagay serye. Kisa w te fè pou fèt la ou menm? Wi, sa w te fè? Ou fèt la te fè yon bèl bonm soup. Ou te fè soup, epi mwen menm mwen m pa jwenn soup la pou m bwè. M fè yon bèl bonm soup la, ou te pa fè anyen pou m? Gon dam, gon dam, Fè yon gwo po kole la. Ah, mwen m te gon dam ki ta pral fè soup, m al achte avèk li, nan demen pou maten lè l voye dèyè vyann nan, li pa jwenn vyann. Li rele m, li di m, mwen li m kite soup la. E konsa lè madmwazèl la rele di m konsa li fè soup, mwen m sot lakay mwen m vin bwè soup, lè m vini, M tande gentan bay moun pam nan. Gen moun ki te vini li bay moun pam nan. Oh! Anben li pat kite soup pou ou. M te kite l pou li, moun pa fè moun rayi moun pou bagay. Non, wap bay moun nan 1 mòso ladan l, wap bay moun nan 1 pe ladan l, wap kite rès la. Gen de moun te bay ladan li, gen de jou bagay ou kite pou moun, 3 moun vini, 4 moun vini ou ba li. Non men manzèl gen pwoblèm li menm. Si ou rele m sot lakay mwen e si pre m vin nan yon bagay, lè m vini lè a m tande gen yon lòt ki te pase devan m ou ba li l kounya Pou menm kòb machin li pa ban m pou m tounen lakay mwen. Fò w genyen. Non, se pa sa. E pa fò l genyen, nou pa konnen si l genyen nan pòch li. Fò w genyen paske yon sou t ap vin pran, li te konnen fò li te gen kòb machin pou l te vini. Non, te gen dwa gen kòb machin nan pou l vini, li pa genyen pou l tounen. Li genyen pou l retounen. Paske te gen konnen pa vann te rele vin vann e yon bagay te rele vin pran. E lè l vini, m te bay moun pa l la, bay nenpòt 4 moun pa l la. Li te jwenn ji kole, m te fè ji kole pou li. Men e pa kondisyon ji kole m te genyen. Ji kole a pi natirèl. Non ok, e konsa si mwen avè w nou te gen yon randevou pou nou te pran lari, nou t al fè yon bagay, lè nou wè w t ap di yon zanmi te kenbe nou nan pale. Ah bon wi, randevou mwen avèk mwen menm, randevou mwen menm ou menm, Leya, Doudou, e kiyès Olin. Non Leya te vin lakay mwen, Leya t ale kay kouzin, kay bèlsè li a lòt bò a. Kot randevou a? Ah randevou a pase. Nan ale di, e kwè pa kwè nan tèt li k fè w li fè m vin la pou granmèsi a. Ebyen ok kounya sa w di, sa w vle di m la mwen menm? Mwen menm, o non de Jezi, m pase fèt mwen trè byen. Gen moun te pase fèt la menm yon soup, menm yon gode dlo. Mwen menm, menm yon gode dlo, m pa bwè dlo a non. M pa bwè dlo a menm di Bondye mèsi. Epi bon bagay nan pale nou pa janm kwè nou pa janm konn anyen. Nou menm isit nou pase fèt nou nan siwo wi. Ayiti m tande premye minis la se anba bal li pase fèt pal la menm. Ah pa oh mwen m tap tandel tou wi m tande komisaryè kwadèboukè a monchè e pa de bal m tande. Monchè lè wap Jou premye janvye a menm moun paka pase pou antre pou antre bò legliz wozè pou vire. Sou Men kwadèboukè pap ranje, Ayiti pap ranje. Ay. Bondye pa Ayiti non. E pa menm plis kwadèboukè dirèkteman. Lè w rive Gonayiv, kote l t al fè diskou. Gonayiv tou. Bondye pa Ayiti frè m. Oh. Monchè, lè m di w sa monchè, e Ou konnen lè moun yo tande bagay, ou konnen nan nwit y al fè, pou y al fè pwovizyon 2, 2, 2. 2 janvye, premye janvye. Non, 31 desanm, se nan nwit pou y al fè pwovizyon. Pa gen afè bagay sa ankò. Pa gen afè bagay sa. Se machann k ap pase avèk ti poul, y ap achte ti bagay poul, bagay.